m la. Bon la, m pral kòmanse fè nou, m pral fè nou desou la. Mwen di nou sa. M pral fè nou. Mat vèt. Ay sa, depi avan yè vye kleren an la. Kòm kleren pa nan bagay ki isi. Kote bredjenn yo, kote yo sot, kote yo ye la? Kote yo t ap soti la? Avèk e lajan, e ladan m fè l manje a timoun yo. Pa ka pèdi ti kleren an. Bagay e konsa yo ye, paske nou pa janm konnen. Jounen an pa ka pase mal pou mwen non. Ey, ti mesye! Sa k gen bèl papa? Nou la wi. Sa k gen menm? Ah, ou konnen m gon ti kleren la, nou pa goute yon bagay, mwen ap pale, sa nou gen la? Kleren misye a pa menm bon menm djèd la. Hey, pa bon! Kleren misye a pa menm, fò nou ta goute anvan n achte. Wi. Si bon. Kleren misye a pa menm bon non djèd la. Paske mwen pa renmen papa. M pa renmen bwè, m pa renmen bwè kleren bagay menm. Ban nou, papa. Ban dife menm, e bon kleren m bwè mwen. Ou konn si l pa bon, si l pa bon li ka. Depi l pa bon, n ap pa achte non papa. Ban m di w li bon monchè. Li bon. Ban m goute, misye ap ban m lòt goute. Si l pa bon, misye ap nan cho. Ay, pase mwen pa. Mwen l pa mal non, djèk la, l pa mal non papa. M ap ki jan yo rele w dragon e non pa. Ah, mwen m pa e gildiv la, gildiv. Fè pridan ou patwon, paske m pa ta renmen pou sa w fè la. Epi sa pa bwè menm jan m bwè a. M pa konnen, m pa konnen. Ay, pou, e, non, ban m ti kòb la non, ban m ti kòb la. Si e pou kòb menm, nou pa ka gen pwoblèm kòb monchè. Se de blòdè k ap mache men. E pa 50 dola w te di? Wi. Ou te di w ap ba nou l a 40. Wi, m ap ba li a 40. Men w ap ban m monnen. M ap ba w monnen talè. Mwen pase. E pa la w ap pase? Wi, m ap pase tounen. Pase nou pral kot yon moun la, fò nou retounen. Ah, ok. Wè. Fò w tann mwen monchè pou mwen, fò w konnen e bon dlo m ap bwè non papa. Men pa mal pase nan wout la papa. M gentan santi pye m on jan la wi frè. Tout bagay sa moun gentan bwè tout bagay sa yo. Nèt, pa m pa vann bon kleren m vann. Tèt chaje. M gon ekip nèg bò lakay la fò m ta voye yo bò isi a monchè. Bon kleren. Bon kleren m vann ou. Men. Non nou menm lè n ap bwè nou bwè, se jwenn nou pa ka jwenn kleren. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Se jwenn nou pa ka jwenn. Anben, pa bò isit. Anben, pa gen pwoblèm non, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm, nou mèt ale. N ap frape. Ebyen, konpòte nou byen wi. Pa gen pwoblèm, monnen m nan men w wi. Wi, m ap, ou mèt vin pran talè. Ok. Bon trajè. No, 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 no. Vin make m gon boutèy nan men w. Pa janm ban m kenbe. Jodi a m kenbe. M pa renmen jan w ap bwè a. M kenbe sa. No, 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 no. Misye, bon, bon, machann kleren. Anfòm wi, epi vè. Sa a vann 50 dola. Bwè. No, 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 no. Gason sou pou nou bwè gòg la. Vini gason sou. Men non, men non, men non. M ap pran pou 50 tou. Sa m ka bwè, papa? Bon machann. Bon, bon bagay. Ah, li bon? Ah, bon. Li fout, li fout, li fout bon. Konbe? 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 50 dola, n ap bay 100 dola. Ah, wi. Ey, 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 ey! Konbe sa ye la? A vle di nou k sou oubyen mwen k sou? Konbyen w te di? 50 dola. E konbyen m ba w la? Ah, m pa bezwen konnen. 50 dola, mwen bay 50 goud sa. Sa e pa 50 sa ye? 50? Bon la, bon, nou enève m la. Bon la, m pral kòmanse fè nou, m ap fè nou desou la. Mwen di nou sa. M pral fè nou, bay, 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 bay!